Fanmi m yo, kouman nou ye? Jodi a la n ap kontinye avèk itilizasyon pwovizyon manman m te voye pou mwen yo. Alò la, li te voye tou yon gwo sachè legim konjle, vegetable, frozen vegetable. Alò jodi a la, m deside nou prale fè yon ti ri jardiniè, ou konprann mwen, avèk li. Alò, nou lave ti vegetable nou, epi m fè yon ti salad tou. Epi m gen bannann peze k ap fri tou, m gen vyann kabrit ki pral fri, etsetera. La, tout bagay ap mache an menm tan. Ou konprann? Tout bagay sou pye la. Mete chodyè m cho. Mete yon ti lwil ladan li, epi mwen mete yon ti pepperoni ladan. Alò, se pepperoni an m te gen sou lamen, m pa gen andui, andui m gentan fini, m poko achte lòt. Alò, m di bon, te m, pepperoni se bagay ki gen bon gou, te m mete yon ti pepperoni ladan li la, ou konprann, pou kapab bay diri a yon lòt savè. Alò, se sa k ap fèt la. La a, mwen fri pepperoni m byen fri, paske m bezwen gou a byen resòti. Epi, ou pran yon ti epis nòmalman, Ayisyen nou ye, ou konn kouman nou fè afè nou. Nou fri ti epis nou byen jantiman la. Epi, nou lage frozen vegetable la, a di legim konjle a. Men, sa m pral fè la a, kòm legim sa yo, non, yo konjle, se vre, men yo pa pran yon pakèt tan pou yo kwit. E mwen menm tou, lè m ap fè ti diri sa yo, avèk jan de bagay sa yo, mwen pa vle pou bagay la tèlman kwit pou l ap kraze nan legim, nan bannann, nan diri a. M pa vle sa. Alò, m kite l fri la, jantiman la, avèk pepperoni an, pou gou pepperoni an rantre ladan li. Ok, n ape pran pasyans avèk li konsa, pou tout bon ti gou yo byen rantre youn nan lòt. Kounye a la, m pran dlo cho kounye a la, mwen vide ladan li, de fason aske pou l pa pran twòp tan pou l bouyi. Ok, paske m bezwen kou kon m mete dlo a ladan l, pou mwen gentan mete diri a. Paske m pa vle dlo a bouyi twòp. La a, wè m pran ti pwav, mwen mete nan, wè, nan dlo a ki gentan bouyi la a. Ok. Kounye a la a, mwen vin fè yon lide, m di, e, m poko met sèl. Alò, m fè yon goute pou m wè, paske pepperoni an gen sèl, wi. Pou m wè nan ki nivo sèl la ye ak pepperoni an. Alò, m wè m poko la. Ok, kounye a sa m fè, m ap pran yon ti sèl, ou konprann, pou mwen mete ladan li lejèman. Jan m toujou di nou, lè w ap fè manje, tout bagay la se lan goute a li. W ap goute pou wè kote w gad. Alò la tou, mwen mete un petit peu de sel avèk un petit peu de chicken base ladan li pou mwen mete nivo sèl la kote m bezwen l lan. Dlo m gentan bouyi deja anyway, diri m te gentan lave, epi mwen pran m depoze la. On mesure de liquide pou on mesure de riz. Ri sa la, se menm mezi dlo a, se menm mezi diri a ou mete. Si w met pi plis, l ap yon ti jan twò pat. Alò, se konsa diri blan sa ye li menm. Alò, lè w ap kwit yon diri blan, fò w konn diri w ap sèvi avèk li a. Ok? Kounye a la, kite afè mwen byen kwit. Kon pa genyen dlo ankò sou sifas ri an, ou konprann, n ape mete diri nou toufe la, epi c'est fini. Ok? Antretan, nou gen bannann peze nou k ap egzekite sou lòt bò a, salad nou gentan ap prepare la, ou te wè depi nan debi videyo a, salad mwen te gentan ap lave, ou konprann? Epi nou mete diri nou a fe dou pou nou kite li kwit. La, m sispèk li gentan bon, sa ka yon 10 a 15 minit pli ta, se diri sa yo pa pran yon pakèt tan pou yo kwit. Nou vin fè yon tchèk sou li, wè jan diri m byen fèt la, byen anfòm. Papi menm menm ki di mwen menm li pa lan tann prezantasyon, Lonje diri a ba li. Alò se sa l vin di m la. La se kouri l ap kouri lè m ale pou m filme l. Li pran asyèt li, li kouri. L al kache lan laundry a. Antouka fanmi m yo, mèsi anpil dèske n t ak mwen jodi a. M swete ke nou va wè nan yon lòt videyo ankò. Si nou poko fè sa, pa ezite abòne, pataje, like epi kòmante. Mèsi anpil fanmi m yo. Babay tout moun!